dans cette pétition. Et nous attendons sans délai votre réponse. Jodi a, nan yon dat ki ase enteresan, nan espas oditoryòm nan, men se yon dat ki fè swit a 15 oktòb pase a, kote yon ansanm estrikti manm de sosyete sivil la e de pati politik te dakò otou de yon pwofil, e pwofil sa a, li te detèmine majistra Wilson Jeudi pou ke nou te pote l anndan yon petisyon. E dat sa a, li te bay nesans a dimanch 24 oktòb la, kote ke menm estrikti sa yo, nou te deside pwouve devan lopinyon piblik nasyonal ak entènasyonal la, chwa ke nou menm nou fè an fonksyon de reyalizasyon, an fonksyon de rezilta ke majistra Wilson Jeudi li menm li bay nan tèt administrasyon kominal Dèlma a. Jodi a ki se 5 novanm 2021 an, nou isit la devan laprès la pou ke ankò nou pwouve ke nou reyitere pozisyon nou, ansanm estrikti, manm de sosyete sivil e avèk manm de sektè politik yo ki la jodi a, pou ke premyèman nou sinifye majistra Wilson Jeudi pou yon akt jiridik ki rann piblik pa rapò avèk chwa apati de petisyon an ki te fèt, ki bay nesans a dat jodi a. Pou ke sa fèt, n ap fè plas o doktè Françoise Sainvillier pou ke li pote lekti pou nou avèk ak sa a. Mèsi bokou. Président de la République, Son Excellence Jovenel Moïse, dans la nuit du 6 au 7 juillet 2021, a créé un vide constitutionnel d'un pays à forte tradition présidentielle. Considérant l'effondrement de la quasi-totalité des institutions de la République chargées de garantir la continuité et la sécurité de l'État, considérant que les acteurs traditionnels n'arrivent pas, jusqu'à date, à trouver une formule acceptable et inclusive afin de doter le pays d'un président provisoire capable d'aborder les grands défis urgents du moment, considérant qu'il y a péril en la demeure pour le peuple haïtien d'avoir en urgence un président provisoire responsable, conciliant, honnête, compétent, expérimenté dans la gestion des affaires publiques pour s'attaquer aux problèmes sociaux, économiques et sécuritaires du pays et organiser les élections libres et démocratiques. Considérant qu'il est impératif pour les acteurs de trouver une formule plus acceptable et inclusive, capable de sortir le pays de cette situation catastrophique de manière durable et irréversible. Considérant que le maire Wilson Jeudi fait partie des maires en poste jusqu'à ce jour, lesquels constituent plus de 90% élus directs par le peuple et pour le peuple. Convaincu que le maire de la commune de Delmas, Monsieur Wilson Jeudi, par son leadership confirmé et réussi, ajouté à son sens du sérieux et de responsabilité éprouvé par son honnêteté incontestable et sa capacité de dialoguer avec tous les secteurs et acteurs de la vie nationale, répond donc au profil tant recherché par la communauté nationale et les partenaires internationaux. Fort de toutes ces considérations et bien d'autres à venir, nous, les organisations signataires de la présente pétition, Décidons, pour le plus grand bien du peuple haïtien, de faire choix du maire de Delmas, Monsieur Widson Jeudy. Comme nouveau président provisoire de la République d'Haïti pour diriger la transition de rupture tant sollicitée par le peuple haïtien dans son ensemble. La présente pétition sera acheminée sans délai à l'intéressé, Monsieur Widson Jeudy, au Premier ministre Ariel Henry, au Sénat de la République, au Conseil supérieur du pouvoir judiciaire, au Conseil national de transition CNT, au Secrétariat général du Palais national, à la FENAM, à la FENACA, à la FENASEC, à la presse parlée, écrite et télévisée, au directeur général de la police nationale d'Haïti, aux différentes représentations diplomatiques en Haïti, aux différentes organisations de la société civile, aux partis politiques et à tous qu'il appartiendra aux fins indiquées. Monsieur Widson Jeudy, en présence de la nation et de ce public, nous vous remettons cette pétition et nous attendons sans délai votre réponse. Prezidan! Prezidan Wilson! Prezidan Wilson! Pou kidnapin fini! An avan, an avan, prezidan! À tout pèp li ye, bonjou. Akò lari a. Bonjou, pèp ayisyen. Nou konprann byen nan yon moman difisil e n ap chèche yon moun an plen midi, nou konnen ke se ekstrèmeman difisil pou nou twouve yon moun. M ka konprann ke gon flash ki fèt à ma personne, vu reyalizasyon ki fèt au niveau de la commune de Delmas. Aprè tan dane nou fè nan tèt meri a, nou fè anpil zanmi, nou fè anpil ènmi tou. Pafwa gen de moun ki vle kenbe yon statu quo, toujours c'est moi et rien pour les autres. E m konnen apati de la, une fwa ke gen rezilta, toujou gen pwoblèm. Nou konprann tout òganizasyon ki ekri nou yo. Mwen tande kri nou, mwen tande rèl nou atravè tout peyi a k ap mande m pou ke mwen vin asire yon tranzisyon nan yon peryòd ki ekstrèmeman difisil. Peryòd ekstrèmeman difisil paske nou gen yon peyi ki rive a lekstrèm. Jodi a, vu sitiyasyon an, vu ke nou gen yon ekip k ap travay, des collaborateurs k ap travay avèk nou, ki nou toujou la. E an 2010, m te pòte m kandida deja, men se pa te volonte Senyè a. M te rete nan komin nan, m te kontinye ap travay. Men kounye a, si ke pèp la vin mande m yon bagay pou ke mwen asime yon lourd responsabilite, sitou avèk peryòd sa a, m toujou kapab mande tout òganizasyon, tout estrikti òganize yo pou yo akòde m yon delè, yon delè omwen d'une semaine, pou yo kapab genyen repons qu'il faut nan jou k ap vini yo. Mwen di laprès, mwen di òganizasyon, un peu de patience, vous aurez ma réponse bientôt, au moins dans une semaine.